Mezanmi men pawòl la. Bonjou, bonswa guys, m espere ke nou anfòm. Jodi an mwen pote yon super video pou nou, mwen panse ke nap renmen l. Kote ke nou pral dekouvri 2 sekrè WhatsApp ke nou pat janm konnen. Nou prale, ou pral ouvè aplikasyon WhatsApp ou. Premye sekrè a, se kòman ou kapab kache yon diskisyon. Pa egzanp, si w tap ekri a mennaj ou, epi madanm ou oubyen mari ou vin nan telefòn nan, donk ou pa vle pou l wè a kiyès ou tap ekri, men kisa w ap fè? W ale ou klike sou kontak moun ou tap ekri an. Mwen vin klike sou sa. Ou vin nan 3 ti pwen sa yo. Ou vini nan masquer les discussions. Ou wè pa m nan li prezante l mande m mete kòd pin. Donk paske m fè l deja, se sa k fè ke l prezante konsa. Nan pa w la, li pral mande pou w met yon non. Lè w fin met non an, li pral mande pou w met kòd pin. Lè w fin met kòd pin nan, epi w ap antre kòd la. Donk kòd ke w mete an, ni non an, se pou toujou bat pou w sonje l. La a kontak lan gentan maske. Men lè mennaj mwen, madanm mwen oubyen mari m ta vin ladan l, donk li p ap wè a kiyès ke m t ap ekri. Ann verifye. La a wè, kontak lan te la, li gentan disparèt, li gentan maske. Ou kapab rekipere l, ou prale nan telefòn ou anlè, kote ki make WhatsApp lan. Pa m nan, li make Divens for life, paske m retire WhatsApp lan, m met nom de préférence. Ou klike sou li. W ap met kòd pin nan. Ou vini ou klike sou kontak lan. Ou vin nan 3 ti pwen sa yo. Ou vini nan afficher les discussions. Donk, ou wè kontak lan li menm gentan disparèt, li reprann plas li kote l te ye a. Ann verifye. Wè, men li. Donk, si ou ta bezwen maske tout diskisyon yo, pa egzanp, si yon moun ta prete telefòn nan nan men w, pou l pa wè ak kiyès ke ou t ap ekri, tou sa, w ap vin ou fè menm bagay lan, ou klike sou yon kontak. Ou vin nan 3 ti pwen sa yo. Ou vin nan tout seleksyone. La, m seleksyone tout kontak yo. M vin nan 3 ti pwen sa yo. M vini nan masquer les discussions. Donk la, ou antre kòd pin nan. Wè, tout kontak yo maske. Menm lè moun nan ouvè WhatsApp mwen, donk li p ap wè anyen. Ann verifye. M ap tounen. Wè, donk ou pa wè pyès moun ke m t ap ekri ansanm avè l, ou dimwens ki te ban m mesaj ditou. Ou kapab rekipere l, w ap fè menm bagay lan. Ou klike kote ki make WhatsApp nan telefòn ou an, anlè la. Ou antre kòd pin nan. Ou vini, ou klike sou yon kontak. Ou vin nan 3 ti pwen sa yo. Ou vin nan tout seleksyone. Ou tounen nan 3 ti pwen yo. Ou vin nan afficher les discussions. Donk, nou wè tout kontak yo gentan reprann plas yo. Ann verifye. Wè. Donk, dezyèm sekrè a, se kòman ou kapab epengle yon kontak. Sètadi, lè 50 a 60 moun te ba w mesaj, donk, kontak sa li menm, l ap toujou ret an premye pozisyon. Ann verifye sa m di an. Pa egzanp, m ap epengle kontak sa. M klike sou li. M vin nan ti chema sa, mwen aktive l. La, wè, kontak lan gentan an premye pozisyon. Donk, menm lè lòt moun te ban mwen mesaj, l ap toujou ret kote li ye a. Pou m dezaktive l, m fè menm bagay lan, m klike sou li. Mwen dezaktive l nan ti chema a. Donk, se tou sa ke m te genyen pou nou jodi an. Mwen panse ke nou renmen videyo an. E osi pa neglije abòne a chanèl mwen an, jisteman pou n pa pèdi youn nan videyo ke m ap lage yo, pou w kapab konnen plis de pòtab ki nan men w lan. Tchaw tchaw, a la pwochèn.